Mouri, mouri. Oh, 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 oh. Mwen pa frè m nan la. Mwen pa vini la menm. Antouka. Rive mwen avè misye la menm, pa konn misye la vre. Se misye Snake mache, mwen wè ti kleren li. Snake li, ta pou mwen li, ta wè si mache chèche yon fanm nan peyi a, se fanm nan. Frè. Oh! Kilès? Oh! Se mwen wi. Ah, se ou bèl. Wi, monchè. An men antre non, monchè, antre kot kò nou. Ay, bon, sa k ankò? Frè. Ah, ou konnen. Sa ki genyen menm? Ah, ou konnen. Nèg la. Kòman bagay yo ye? Ah, nèg la konsa, konsa, ou konnen kòman bagay yo ye. Men sa k gen ankò, sa k gen ankò menm? Esplike m non. Sa k genyen? Lè ou pase la, ou pote bon nouvèl kanmenm, wi. Hein, di m non, chita. Ou pa chita? Men sa k pase? Di m non. Se pa de bagay. Bon, ti koka, bon ti koka. Bouch ou pa gou nan anyen. Bouch ou pa gou nan anyen menm. Bouch ou pa gou nan anyen, nan anyen. Se yon sèl bagay nou fè kon la, silvouplè frè m. Di. Ann ale chache madanm nan. Paske jis kounye a m poko wè l. Ann ale chache madanm nan. Sa w di la? Jis kounye a m poko wè l. Ah, ou pa pran nouvèl a li menm? Non, ou pa pran nouvèl a li. Ou pa janm tande, li pa pran nouvèl a li, pa konn si anwo, si anba. Li pa tounen nan kay la? Non, li pa tounen. Tonnè kraze m, mesye! Nan kisa m pran la? Pwoblèm ap fini. M tounen nan pwoblèm sa ankò. Pou chache m chache w, grangou bat mwen, kounye a m tounen nan chache moun ankò. Kraze m, mesye! Mande Bondye machin kase kou bande avè m. Ou wè bagay sa pap janm gade konsa. Monchè frè an, gade frè kòman w ka ede frè w. Men, pa gen pou pa ka fè pi pale anpil non. Non, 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 non. Ban kite sa yo la. Ban kite sa yo la. Pa ka fè pale anpil. Se o. Gad nan kisa m, gad nan kisa m pran. Bagay la di frè w. Gade. M tounen nan chache moun ankò. Gade frè kòman w ede frè w. Kenbe frè w, n ap pale wi. Pwoblèm. Pwoblèm pap fini. Si w pa ede m la, nèg m pa fasil pou mwen. Ey, kòman, konbyen tèl, veye kay la pou mwen konbyen tèl, ap fini. Se bagay pwoblèm pap fini non frè. Pwoblèm pap fini. Kounye a m tonbe nan lari m ap chache ankò. Kote m ye la? konsa ou soti. Kòm se 10 nèg ki kenbe m ansanm, yo leve m frap atè. Mwen menm, ti gason mesye, kounye a san moun pa manyen m pou m ap tonbe. E jan m konnen m gen lajan, jan m konnen m rich. Mesye, oh, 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 oh. Mesye, jan m tonbe la, fò m ta pase wè doktè. Paske m se nèg ki gen lajan, chak jou m ap kontwole lajan. Sant lajan yo ka fè tansyon m moute m. Sik mwen ka moute m. Fò m al wè doktè kanmenm wi. Mesye, gad on koze, gad on koze, gad on koze. Oh! Oh! Monchè, bagay sa, bagay sa pa ka rete gade. Non, nou pa ka rete gade. Verite pa ka rete gade bagay sa. Bon, wè kou nou ba nan vye machin sa. Ka la wi. Li kase wi. Hey! Madanm an. Bèlsè! Madanm an. Bèlsè! Oh bèlsè! Li genlè pa la. Madanm an. Verite li pa la frè. Li pa la, li pa la. Genlè li pa la non. Bèlsè! Oh bèlsè! Madanm an. Gad kote m pran, gad kote m pran. Men frè an, kòman ou fè mèg kouwè tako konsa? Ah monchè, m pa manje depi lè fi a fin disparèt la, m pa manje. A se pa kou kote li fè a, m pa konn si an. Bon, avèk pous tabak pa gen ladiferans non. M santi ou lejè konpay wi. Bon, verite, yo konn di m pay 102 lejè, tonnè kraze m wè pi lejè ke pay 102. Ou konnen frè w renmen madanm a. Monchè, m konnen sa. Men frè m, monchè, jan bagay la ye a, n ap pran lari pou nou. N ap pran lari. N ap pran tout anba raje yo. Depi nou gade nan vye machin sa nou pa wè l, tout anba vye raje yo la, nou pran ale, fè nou jwenn li. Fò nou jwenn li. Non, non, monchè frè m, pa gen pwoblèm non, n ap al gad nan raje a pou nou si nou wè l. Men pa gen lechwa! Pa gen lechwa non, n ap al nan raje a. Ooh, gade bon, bon, vye chyen sa menm. Pa gen pwoblèm. Monchè frè m, monchè, jan bagay yo ye la, nou pa ka pa met kò nou deyò pou nou chache madanm. Ou konnen fanm nan pa ka viv. Fanm nan pa ka viv. Pase fò ede m chache l. Monchè frè m, pa gen pwoblèm. Mwen la. E fò m jwenn fi a wi. Nou deja nan lari, n ap chache. E nou pa ka pa jwenn li. Nou pa ka pa. Kòman ou fè pa jwenn fanm nan? Fè nou jwenn bèlsè mwen. Fè m jwenn bèlsè mwen. Chèf, m pa konnen. Frè m, jan sa ye, fè nou met kò nou deyò. Fè n pran lari pou nou chache fanm. Se o. Se. Ou wè nan kisa malpwòpte a mete nou? Ou wè nan kisa li mete nou? Kounye a menm travay m pa ka travay. Sèvèl mwen mande grate. Ou pa ka dòmi non. Ou di ou pa ka dòmi. E kou nou pa konn kisa k fè. Ou pa ka dòmi, ou pa ka dòmi. Mache depanse lajan se pa isi. Bon pwoblèm, pwoblèm frè m. Pwoblèm, pwoblèm p ap fini. Monchè frè m, pwoblèm pa se sa nèg se lanmò ye pou ou wi. Pwoblèm p ap fini. Pwoblèm pa se sa se lanmò ye pou ou. Pwoblèm p ap janm fini. Ann gade la, ann gade la. Wi, ann gade la pou nou wè. Bèlsè an! Bèlsè an! Madanm an! Bèlsè an! Madanm an! Gade kaka! Bon menm tande m pa tande. Mezanmi. Kisa n ap fè frè m? Men ta sanble jan bagay yo ye a frè m, nou genlè pral poze plent li nan katèl la. Bon. Bon, monchè frè m, bon. Non, m prale, m prale kote jij la, pou m poze, pou m al pote plent li, paske, bon, jan bagay la ye a frè m, bon, si nou pa kwaze li, hein, pa, men pwoblèm, men sa k pwoblèm. Frè m. Men sa k pwoblèm, men fout nan kisa m fout met tèt mwen. Piskilin, Piskilin. Kiyès ou fout ye, madanm? E nan eta sa ye, Piskilin? Nan ki eta w wè m, madanm? M pral pale manman. Kiyès ki manman m nan? M pral pale manman. Fi a vin jwe bò bwè ti kleren m lan. Li vin deranje m la wi. Li pou wè m sou koulè mwen menm. M pa konn manman m, m pa konn papa non. Mwen se menm bagay la. Fi a soumoun menn. Avan l ale m te sipoze kraze boutèy la nan tèt li wi. Wi. Mezanmi o, e konsa Piskilin tonbe nan bwè kleren, nan fimen, m bezwen wè sè Joram, m ka pale ansanm avè sè Joram. Mezanmi, m pa konn sa pou m fè ankò. M mache jis m bouke. Tout kote m gen vye jaden, m ap mache, m ap chèche Piskilin pou m wè kote m ta jwenn Piskilin mezanmi. M pa janm jwenn yon moun mezanmi ki ban m nouvèl a Piskilin. M avèk Piskilin, m pa fè Piskilin anyen. M ap pale Piskilin pou byen. M ap pale Piskilin ki danje ki genyen mezanmi. M ap pale Piskilin, Piskilin leve, li ouvri pòt la, li sot avè yon kòlè, Piskilin pati mezanmi Jezi. Jis anojou m pa ka jwenn Piskilin, m pa jwenn yon moun ki ban m nouvèl a Piskilin mezanmi. On sèl pitit fi a m gen mezanmi, doulè a pa dous, m santi trip a m ap koupe mezanmi. M pa jwenn yon moun ki pou ede m nan kondisyon sa mezanmi Jezi, kòman m ap fè mezanmi, sa m ap fè mezanmi, kisa m ap fè mezanmi, m pa gen rele, m pa gen reponn, papa Piskilin, tout rele m rele l nan telefòn pou l ede m, m poko janm wè l mezanmi, li poko janm vin kote m mezanmi, sa m ap fè, sa m ap fè. Sa m ap fè mezanmi, sa m ap fè mezanmi, sa m ap fè, m pa kapab ankò, m pa kapab ankò non, m pa kapab ankò, m pa kapab ankò, m pa kapab ankò, m ap fou, m ap fou. Mezanmi o, e konsa Piskilin tonbe nan bwè, nan bwè kleren, nan fimen, m bezwen wè sè Joël, m ka pale ansanm avè sè Joël. Frè m. Tonnè kraze m santi m pa ka fout chache ankò. M pa santi m alèz non. M pa santi m pa ka fout chache ankò. M fout chache twòp. Frè m, m pa santi m alèz menm. M fout chache twòp. Mwen pou m alèz paske m wè madanm. M bat tout savann nan. M wè madanm devan m, m ap santi m alèz. Men jiska prezan m pa konn ete fou l fou. M pa konn sa k pase. Men jiska prezan mwen flou. M fout flou nan lari a. W ap mache w pa fout konn kote w ap kraze moun nan. Men bagay sa frè m, m pa konn sa m ap fè. Bon, jiska prezan frè, ann chache toujou. Ann chache. Oh bon, n ap chache. Ann antre nan anndan sa. Madanm! Madanm! Ki pwoblèm li ye? Madanm! Ki pwoblèm li ye? Madanm! Bay pou fout pa lan dòmi fout bat mwen. Lan dòmi ka fout bat mwen nan raje a. Bay fè koulèv vole sou mwen la wi. Non vye raje. Madanm! Madanm! Oh Bondye oh! Kisa m ta fout fè? Kèt mesye. Lè m fout moun nan pwoblèm, nan fout nan pwoblèm. M fout santi m rayi tèt mwen. Kèt mesye. Men tout pwoblèm m te fout kite, m te fout kite madanm Ayiti monchè. Kèt. Ay fout mizè sa. Kèt. Madanm! Madanm! Tonnè kraze m! Sa pa fout janm fini m avèk malpwòpte patwon an. Sa pa fini! Mwen, se pou m byen, pou m santi m byen, pou m santi m byen. Se pou misye ap mache, pou l ap frape kokenn li la, kou, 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 kou. Mwen, sa fout anmègde m! Sa fout anmègde m! Se frekan twòp. Sa fout anmègde m! Gade pwoblèm. E pa fout mete m nan Kote madanm ou? Kote madanm ou? W ap fout chache moun nan, m pa pran nouvèl li. Tout kote m pase, m pa ka fout jwenn moun nan. Men tonnè kraze m! Mwen menm Joe ki di sa. Misye poko janm fin avè m. Misye poko janm fout fin avè m frè m. Bon, sèt fwa si frè m, m pa gen anyen m ka fè. M ap fout tounen la. Kraze m ap fout tounen la. Men mwen menm, m ap fè misye konn kiyès li ye. Bon, m poko fin avè l. Poko janm fin avè m. Mezanmi o! M pa kapab ankò. M pa kapab, m pa kapab, m pa kapab, m pa kapab. Kò mwen, kò mwen pitan. M pa, ah, m gen pwoblèm, m gen pwoblèm. Pitan! Matant. Ou pa wè, ou pa kwaze ansanm avèk Piskilin pou mwen? Wi matant, m jwenn ak Piskilin, se bwè Piskilin ap bwè nan lari a. Woy Bondye! Fimen, sèl fimen l ap fimen. Woy Bondye, sèl pitit fi m nan ki pa wè l pitan. Nan lari a m wè l, l ap bwè. Oh Bondye, esplike m ki bò a, esplike m. W ap wè nan lari a l ap bwè. Woy Bondye, mezanmi, mezanmi, bon pitit m nan. Men di wo sa Jora. M pèdi, m pèdi, mezanmi, mezanmi. M pran kout dwòg la. Jesus. Ay, mwen m te ka fè la mache men yo an de. Al kote telefòn. Jesus. Nèg yo manke machinen tè a. Nèg yo konnen tè a se yon tè pou m fè yon semans. Lè nèg la pran yon tè li machinen l konsa, en, w ap peye nèg la lajan w, gade, gade jan l machinen yon tè. Kounye a, ki plant ou ka plante nan tè sa? En, ki plant ou ka plante? Epi byen bonè, nèg la gentan leve l ale. On travay ou bay fè. Mwen sa k fè m di malpwòpte sa m p ap travay avè yo. M p ap travay avè yo. E chak m di m p ap travay avè yo, m toujou pran malpwòpte sa yo met nan travay mwen. Talè wi, ou se move moun, ou se move moun, ou se move moun. Pa move moun, ou fout nèg la yon travay pou li fè. Gade. Gade. M ta renmen konnen èske adan misye, misye tchake tè a konsa. Hein? Pou yon nèg tchake yon tè nan eta sa? Anben adan misye. Bay nèg la materyèl. Lajan pou l achte materyèl pou li machinen yon tè, hein. Gade jan, gade, gade tras misye fè nan tè a. Gade tras, gade. Chè. Ok, m kwè li pa la jodi a. Men jodi a la, vle pa vle, fòk misye ban m lajan m. Brasa! Mwen konn sa m ap fè jodi a, si li pa vle ban m lajan m nan. Paske m te travay pou sa, fòk misye ban m lajan m nan jodi a kanmenm! M p ap ale, m pa jwenn kòb mwen an jodi a. Ki malpwòpte sa? Kote w wè malpwòpte a? Gad on tenten mesye. Dènyèman ti alandren sa, ti santrip sa, ki sanble ak foumi sa, li kenbe m la. Se pa de salanbe l pa salanbe m. Kounye a e nan eta sa w ye? Sa w di m pa. Gad on kaka mesye. Ti tèt ou a tou sanble on ti tèt zotolan. Hein? Ou kenbe m nan wout mwen wi. Eh! M wè w parèt plizyè moun, m pa ka wè kiyès pou m. Men tenten, men tenten. Kounye a e sa k te kanpe m nan wout mwen oh wi. Oh ann ale, ann ale. Ya meni wi. Kounye a si m te pran w la m ta fè m nan bout kay la la kounye a pou m te reskonsab ou. Malpwòpte. Eh! W ap bon kou avè m? Ay fout! M bout pye a fout bout la ou a. Ou wè m nan ran w, salopri. M ap bon kou avè w. Poukisa w sovaj konsa? W pale devan dèyè, m pa tande anyen nan sa w ap di. Gade, ou kenbe m la a, ou kenbe m nan kòlèt, ou souke m. An poutan e nan eta sa w ye? Mwen sa tou sanble yon trip foumi wi. Ay fout! Moun ki kanpe an pale avè w menm jan avè w. Gade yon salopri mesye. Gade, gade, gade. Sa genlè pa gen fanmi non. Kounya sa pou yon manman pran tan li fè sa. Franchman pita li te fè yon pye mango. Lè sa chak sezon li t ap jwenn de twa grenn mango. Salopri. Mesye, kisa m pral regle la? Pou m gen kay mwen, chak jou gen yon evènman fèt devan lekòl la. Fò m pwoche pou m wè. Oh! Apa se malpwòpte Gérald la ki vin. Oh oh patizan, kay sa pou m avè w li ye? Bonswa patwon. Bonswa patwon. Pou w ap frape pòt mwen, pòtay mwen konsa. Pòtay sa, pòtay kay sa ye, pòtay kay papa w ak manman w li ye? Ah sa m pa bezwen konnen l patwon. Wè jodi a la m desann byen ba. M desann byen ba, jodi a la, vin ban m ti pou ban m ti lajan m, ti lajan travay mwen silvouplè. Si w pa bezwen kòmsi peyi a chavire ansanm avè m jodi a. Tanpri silvouplè, ban m ti lajan m nan. Ban m mouton lè m pale avè w. Men pale, men pale. Bon, tankou ou menm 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 menm. Se chyen k ba w tete. Pou valè desepsyon m fè w devan pòtay kay mwen an. M di w pa fout zago devan pòtay mwen an. E ou vin frape pòt la po, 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 po. Pandan di pòtay manman w avèk papa w. Bon, ou gen chans ou pa t la. Si w te la, la, mwen konn sa m ta fè w, wi. Ou wè jodi a la, silvouplè, patwon. Ou, m gen chans m pa t la. Chans ou pa t la. Se ou konn sa w ta fè m. M byen jwenn ou la. Mèsi Bondye. Mèsi Bondye, m jwenn ou la jodi a la. Mwen vin a baton nan men, ou panse w ka fè m pè. Gade, ou wè sa, se mwen k fè l. Avèk swen m. Se redi m redi m fè l. Pa gen pwoblèm. Pa gen kenn nèg ki ka vin ban m presyon la. Presyon, non, m pa vin ba w presyon. M vin dèyè ti lajan travay mwen an. Ou te pouse do m deyò, ou te mete m deyò tankou chyen, m vin dèyè ti lajan travay mwen. Epi w pap janm wè m devan pòt lakay ou ankò la. Ou jèn gason pou sanwont konsa. Bon, dakò m sanwont, men ban m ti lajan travay mwen an, epi w pap janm wè m la ankò. M te kwè m te di w pap fout touche. M pap touche. Lajan travay mwen an. Èske m pa t, ok, ok, èske m pa t travay pou li? Zanmi m te di w pap touche. A m pa t travay pou li? Demaske w devan pòtay mwen an. Wè, jan w vle m touche a, m ap touche. Demaske w devan pòtay mwen an. Jan w vle m touche a, bon, se yon dènye fwa w ap wè m devan pòt lakay ou a. E m pap soti la pou m pa jwenn lajan m nan. M pap soti m pa jwenn lajan m nan. Fucking ti nèg la. M pap touche, m pap touche. Ou wè je rad sa yo? Ou wè? Bon yo lave, bon yo lave m poko lave yo. Paske m pa gen lajan m lave. Salòp, ou salòp. M dakò m salòp. Tann dat m mete w deyò avèk. Mèt salòp. Èske m pral vòlè? Èske non m pral vòlè? Ban m lajan pou m ka achte savon pou m lave rad ki sou mwen yo. Ah monchè. Ou twò sanwont monchè. Sanwont. Ban m lajan nan pou m ale lakay mwen. Ou wè gouvènman sa? Krazèt la piti. Nan gouvènman sa jouk mayi mi e tout ti vakabon k ap ouvè gagann yo wè lame avè m, lapolis avè m. Tande w ap pale de gouvènman, jodi a m pa make sou gouvènman. Ban m lajan m nan jodi a, m pa soti la pou pa ban m lajan m nan frè m. Ki nèg ou kenbe la? Ou menm kenbe a ban m lajan m nan. Move patwon, ban m lajan m. Paske moun pa ka travay ansanm avè w, ou sèvant ap travay avè w, ou fè kadejak sou ou, kounye a ap travay ou mete m deyò ou pa ban m lajan m. Ban m lajan m frè m. Ban m lajan m papa. Genlè w pa wè ki nèg ou kenbe konsa Gérald. Ban m lajan m. Dènye fwa w ap wè m la. Mwen menm wi Gérald ou kenbe konsa. Ban m lajan m. Si w pa vle m fè brasa fè farin nan tèt ou la. Fout baton atè. Ban m lajan m. Pa atè. Fout baton atè. Ou gentan ban m lajan m nan. Ou gentan ban m lajan m. Pa fè farin nan tèt ou la. Ban m lajan m. Fout baton atè. Lajan m pou ban mwen. Èske ou gentan ban m lajan m nan? Fout baton atè.